Pa kite okenn lòt bagay distrè ou. Sa ou konnen ènmi an, li toujou ap chèche okazyon. Nou menm nou bezwen chèche mwayen tou pou nou pa ba l posibilite a. Bondye beni w. Avèk mwen frè Otlo. Sen Simen nan mesaj pawòl Bondye. Amen. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Amen. Bondye beni w. Amen. San nou pa pèdi tan, n ap mande w kapab kanpe avèk nou pandan ke nou va li yon lekti pawòl Bondye nan Sòm chapit 37. Men nou p ap fè, nou p ap li tout sòm nan. N ap sèlman pran kat vèsè ladan l. Se vèsè 23 a vèsè 26. Nou va sèvi lòt yo kòm referans. Pandan w ap chache, m ap kòmanse li pou ou. Sòm 37, vèsè 23. Senyè a pran men lèzòm, li mete yo nan bon chemen. Li kontan wè yo ap mache dwat. Si yo tonbe, yo p ap rete atè a, paske Senyè a ba yo men. Depi mwen timoun jouk mwen vin granmoun, mwen pa janm wè Bondye lage yon moun ki mache dwat, ni mwen pa janm wè pitit pitit li yo ap mande charite. Okontrè, moun ki mache dwat la toujou gen kè sansib pou l bay, pou li prete moun tou. Tout pitit pitit li yo tounen yon benediksyon pou lòt moun. Pawòl Bondye. Mwen menm, si m t ap tire yon tèm sou vèsè ke nou sot li la yo, m t ap di, Bondye toujou la pou ede tout moun k ap mache dwat devan li. Bondye toujou la pou ede tout moun k ap devan li. Se bèl bagay, pa vre? Bondye toujou la pou soutni tout moun k ap mache dwat devan li. Nan vèsè nou sot li la yo, e toutolon de sòm nan, nou wè kat pwen prensipal. Kat pwen. Premye pwen nou wè a, se yon, David di nou, se yon, pale nou de yon direksyon diven. Tout moun k ap sèvi Bondye, nan tout desizyon yo pral pran, yo mande Bondye direksyon, pa vre? Sa fè nan Pwovèb 3, vèsè 6, li di, toujou sonje Senyè a nan tout sa w ap fè, li menm l ap montre w chemen pou w pran. Ou pral achte yon kay, ou mande Bondye sa l vle. Ki kay, ki kote. Se pa vre? Gen de lè, yon, ou a, bagay la pral fèt, ou pa konn ki kote. Men, lè l fin fèt, ou di, pou ou menm, se pa la ou t ap chwazi. Men se la Bondye mete w. Menm jan lè w al nan zòn ou move, swa ou se sou Florida, swa Ayiti, w ap vin rete yon kote ou pa menm konnen. Men lè w, si w mande Bondye ki kote ou vle m ale, e Bondye mennen w kote li vle pou w ale a. Dezyèm pwen touche, pwoteksyon Bondye nan feblès nou. Pwoteksyon Bondye nan feblès nou. Se sa nou wè nan vèsè 24 la. Si yo tonbe, yo p ap rete atè a, paske Senyè a ba yo men. Twazyèm pwen an, Men avan nou rive nan twazyèm pwen an, nou vle touche yon bagay. Si nou sonje nan mesaj semèn pase a, lè Bondye, lè de zanj yo te di Lo retire kò l nan Sodòm, paske yo pral mete dife nan vil la, kisa Lo t ap fè? Kreyòl la di yo t ap kalmele, li t ap pran tan, li pa t vle soti, bagay yo te bèl, li pa t vle ale. Kisa zanj yo te fè? Yo pran men l, yo pran men madanm li, yo pran men pitit fi l yo, yo mete l deyò. Ebyen, anpil fwa, lè nou nan sitiyasyon yo, lè pwoblèm yo vini, Nou pa konn sa pou n fè, nou rete atè a. Bondye lonje men l, li ban nou kouraj, li ban nou fòs pou nou kanpe, pou nou fwonte sitiyasyon yo. Se sa nou te wè nan chapit 19, vèsè 16 la. Yo pran men, yo pran men madanm li ak pitit fi li yo, mete yo deyò, deyò vil la, yo lage yo. Twazyèm pwen an pale de fidelite Bondye, se sa nou wè nan vèsè 25 lan. Bondye toujou fidèl, Bondye toujou la pou nou. Menm lè nou menm nou pa fidèl anvè Bondye, Bondye toujou la. Se bèl bagay wi. Ou pa fidèl anvè Bondye, men Bondye fidèl anvè w. Nou pa fin bon nèt, men Bondye ban nou fòs pou nou fè sa ki byen. Sa k fè si w ap chache fè bagay ki dwat, si w ap chache viv yon jan Bondye vle l, si w manke rive kote w dwe rive a, mande Bondye pou l ede w. L ap ede w. Katriyèm pwen an pale de jenewozite ak benediksyon nou jwenn lakay moun k ap mache dwat la. Nou pral wè sa pi devan. Lè w gen nan men w, se konsa mwen ka esplike l, lè w gen nan men w, ou konn sa vle di a. Ou pa regle zafè w sèlman. Fò w ede sa yo ki pa gen. Fò w ede sa yo ki pa gen. Se de sa nou pral pale nan mesaj nou maten an. Nan kòmansman sòm nan, vèsè premye a vèsè 11, David di pou nou menm k ap mache dwat oubyen k ap sèvi Bondye fidèl pou nou pa fache, pa fè kòlè, pa fè move san, pa enève. Gen moun ki poze tèt yo kesyon, yo di, Poukisa afè moun k ap fè sa ki mal yo, afè mechan an mache byen konsa? Epi mwen menm gade mizè m. Pa moun ki pi rich sou latè se nan vòlè yo fè, yo gen sa yo gen yo. Se nan kase ponyèt ti pòv malere yo. Ou pa wè, lè w gen kòb la labank lan, si w pa gen ase lajan, kisa yo fè? Yo chaje w. Kiyès ap peye enterè sa yo? Chèf bank lan, moun ki rich yo. Sa ki, sa, bon, m pa konnen. Men, nou wè nan mond sa, tout moun ki rich vle vin pi rich. Yo pa janm satisfè. Pa janm, yo pa janm satisfè. Menm moun anndan legliz, yo pa janm satisfè. E lè w kòmanse konprann pawòl Bondye, ou wè bagay sa yo se vanite. Wi, li bon pou gen lajan, wi, li bon pou gen mwayen. Men, gen moun, lè lajan nan men yo, pa konn sa pou yo fè avè l. Nou pral wè sa pi devan. Pa fache, pa fè kòlè, pa fè move san, pa enève, paske sa kab fè w fè bagay ki mal. Sa kab fè ou pèdi chemen syèl la kote Bondye mete devan w, devan w lan. Olye w fache, olye w, m ta sèvi mo sa, anraje, antanke moun k ap sèvi Bondye, antanke moun k ap viv selon pawòl li, mete konfyans ou nan Bondye. Nou konnen Bondye p ap lage w. Vèsè sa k fè, vèsè 7 la di, Rete dousman devan Senyè a, pran san ou, tann li fè sa l gen pou l fè a. Tann li fè sa l gen pou l fè a. Lapè Bondye avè w, wi. Tann Bondye fè sa l gen pou l fè a. Nan vèsè 18 la, David di nou, Bondye konnen sitiyasyon difikilte nou menm k ap mache dwat la n ap konfwonte. Li konnen tou, selon vèsè 14, kòman mechan an ap abize pòv yo, kòm m sot di talè a, malere yo, kòman yo pare pou asasinen moun k ap mache dwat yo. Wi, tout plan mechan an se pou detwi, pa vre? Paske Satan pa la pou fè anyen ki bon. Lè w ap gade, se pa moun nan vrèman non ki vle fè sa, men sa tèt nan li a vle fè l fè sa ki mal. E si w byen panse de sa, kòman yon moun ka fè rale yon zam epi l gade yon moun nan tèt, epi l lage l atè? Mwen menm m pa t ap ka fè bagay konsa. M ta di sèl ke m ta an danje, paske lè w an danje ou pa konnen. Alò yon moun vin atake w, epi ou jwenn yon bagay pou w chape poul ou, ou fè sa. Men kòman ou fè ka rete gade yon moun konsa, moun nan ap pase, li pa nan anyen avè w. Now. E menm si moun nan te nan yon bagay avè w, kòm kretyen, se lapriyè pou moun nan chanje. Pa bay moun nan chache moun kont. Men nou di Bondye toujou pran swen moun pa l yo, li pwoteje yo. Sa k pi enteresan nan vèsè 16 la, David di, Pito ou pa gen anpil byen, men ou mache dwat, men ou jis, pase pou w gen anpil richès nan fè sa ki mal. David di sa, men èske David se pa yon wa ki te gen anpil richès li te ye? Wi, li te gen pouvwa ak anpil richès. Men, David di sa pou montre w, Pito w anpile, menm jan l di nan Matye 6 vèsè 33, chache premyèman wayòm lajistis de Dye. Pito w anpile richès espirityèl k ap mennen w nan syèl pou tout tan, ke w gen richès materyèl pou yon ti tan k ap mennen w ki bò? Nan lanfè, nan soufrans pou tout tan. Nan Mak 8, vèsè 36, li di, Ki sa sa ta sèvi yon moun pou li ta genyen lemonn antye si l pèdi lavi l? Sa vle di ou mèt gen tout monn lan pou ou, men si w pèdi nanm ou, ki sa sa sifi pou ou pandan w sou tè sa? Se pasaje nou ye. Nou p ap rete isiba. Donk tout sa w ap fè ou dwe fè l antanke moun k ap travay pou syèl. Pito w pòv sou tè sa a men ou gen Bondye nan lavi w. Nou wè verite sa a nan Lik 16, vèsè 19 a 31. Anpil moun konnen l nan parabòl Jezi ki t ap bay de nonm rich la avè Laza. Tout moun konnen Laza se yon moun ki te pòv, e pa vre? Li te gen maleng sou tout kò l. Li te nan papòt nonm rich la. Ki sa nonm rich la li menm t ap fè? Li t ap byen pase, jan Ayisyen renmen di l la, li t ap byen pase. Te gen anpil lajan. Li t ap fè fèt chak jou, fèt. Banboche. Nou wè gen bagay Jezi ki pa di nan parabòl la, men nou ka reflechi avè yo. Gen plizyè fi nan bwè tafya, sou. E l te gen yon pòv devan pòt li. Kisa l te fè pou li? Menm yon ti gout dlo li pa bay lajan. Pou ta di pou l ta ofri l manje. Pou ta di konsa, menm mennen yon doktè pou swaye maladi w la, pou geri, pou eseye ede w ak maladi w la. Non, li pa t fè sa. Vèsè a di, nonm rich la te mete bèl rad ki fèt ak bèl twal ki koute chè. Li te fè banbòch lakay li chak jou. Epi Laza menm kouche devan papòt li. Li pa ofri l anyen. Laza menm se ti bout sou tab l ap veye pou l pran. Chen t ap niche malin li. Èske yon moun konsa pa kriminèl? Yo pa di nonm rich la te fè Laza anyen non. Men, yon moun k ap soufri devan papòt ou, pou w pa fè anyen pou li, se mechan w ye. Kè w di. Nan tan jodi a, menm lè n ap pale de politisyen nou yo, dirijan nou yo, non sèlman yo p ap fè anyen pou moun sa yo, y ap peze ankò met dèyè. Yo rann moun yo san souf. Yo koz ensekirite, sitou nan peyi nou. Nan vèsè 16 la, nan vèsè 21 nan Lik 16 la, nou wè Jezikri di Laza te byen anvi plen vant li ak bagay ki t ap sòti tonbe anba tab nonm rich la. Menm sa yo pa t jwenn. Nan parabòl la, nou wè Lazare te kouvri ak maleng, men nonm rich la pa t bay Lazare regle anyen pou li. Nonm rich la, nou ta di se yon mechan, paske li te meprize Lazare. Li t ap anpile epi jwi richès li yo, li t ap sèvi ak richès li pou banboche. Li pa t sèvi ak lajan l pou l ede yon moun ki malad devan papòt li. Se grangou ki pa gen kote pou l rete. Menm nan soufrans Laza, Laza t ap fè sa ki dwat. Gen moun nou konnen lè yo nan soufrans, menm lè yo anndan legliz, si yo jwenn pou yo vòlè, y ap vòlè. Yo di yo grangou, y ap vòlè. Yo pa ka soufri. Men fò nou pran egzanp lan la. Menm lè w ap soufri, ou pa gen manje pou manje, menm lè ou pa gen lajan pou peye bil ou, pa fè Bondye wont. Pa al nan vòlè, pa al kase magazen. Pa fè menm jan avèk moun yo deyò a, ap fè manifestasyon pou voye gouvènman ale, prezidan ale. Paske w ap fè Bondye wont. Nou wè li te devan papa rich la men li pa t vòlè afè nonm rich la. Li t ap fè Bondye plezi, li t ap viv jan Bondye vle l la. Se konsa ou menm ou dwe viv. Se konsa ou menm ou dwe fè afè w. Nou wè Bondye te soutni Laza nan soufrans li yo. Jan David di nan Sòm 37 la, vèsè 17, li di, Paske Bondye ap kraze kò a mechan yo, men l ap soutni moun ki mache dwat la. Ou t ap di, kòman Laza te fè andire tout soufrans sa yo? Bondye te ba l fòs. Li pa t fache. Li pa t vòlè malgre l te grangou. Nou menm k ap sèvi Bondye, anpil fwa nou ta vle tonbe, men Sentespri Bondye pale nan nou. Pa vre? Gen bagay ou ta fè, ou ta di, mesye o, gade jan m ap viv. Gen moun lè yo pa gen lajan anpil fwa, sa yo fè? Non sèlman yo nan jwe bòlèt, jwe aza. Sa pa anyen pou yo. Pou yo menm se yon bon bagay y ap fè. Paske Sentespri a pa nan yo. Nou wè Sentespri Bondye pale nan nou, mete nou nan bon chemen, selon vèsè 23. Senyè a pran men lèzòm, li mete yo nan bon chemen. Nou pa vòlè lè nou grangou, nou pa ale kay bòkò lè nou malad. Nou pa rann mal pou mal lè yon moun fè nou mal. Nou pa rann mal pou mal lè yon moun fè nou mal. Okontrè, nou chache volonte ak sekou Bondye nan kisa? Nan lapriyè. Se konsa vèsè 24 la di nou, nou menm lè nou tonbe, nou p ap rete atè a. Lè nou tonbe, nou p ap rete atè a. Mwen pa di ou pa ka pòv lè w sou latè. Ou pa ka malad lè w sou tè sa, menm lè w se kretyen. E menm lè w pa ka jwenn solisyon nan men Bondye nan soufrans ke w ap andire a, nan desepsyon ke w ap sibi a, mwen vle fè w konnen ke Bondye ap soutni w maten an. Bondye ap soutni w nan soufrans. M pa konn kisa k ap pase nan lavi w, men Bondye ap soutni w nan soufrans ou yo, nan desepsyon w yo. Se sa nou wè nan 2 Korentyen 12 vèsè 8 e 9. Pòl di konsa twa fwa li lapriyè Bondye pou maladi ke l genyen. Li mande l pou l wete maladi a sou li. Chak fwa Bondye reponn li, se favè m ase ou bezwen. Paske lè w fèb, se lè sa a moun wè pouvwa ou, pouvwa mwen nan ou. Si Bondye ta di sa maten, sa w t ap fè? Lè ou fèb, nan soufrans ou yo, se lè sa a moun wè pouvwa m nan ou. Bondye te gen rezon pou l di sa, paske gen de lè, lè tout afè w ap mache byen, si Bondye vle sove lavi w, li kite kèk bagay rive w. Se tankou yon lò. L ap ranje w nan jan ke l vle w ye a pou w pa pèdi nanm ou. Nan vèsè 25 lan, David di Bondye pa janm lage yon moun ki mache dwat. Gen pwoblèm nou konn gen kòm kretyen. Nou pa bezwen ap mache pale, rakonte moun. E moun Gen de lè moun nan pa rakonte pwoblèm sèlman a moun ki kretyen non. Li nan tout kote ap pale pwoblèm li gen. Ak menm moun ki pa konvèti. Ki konsèy moun sa yo pral ba ou? Pa bezwen ap rakonte moun li. Nan vèsè 7 la, li di, rete dousman. Rete dousman. Tann sa Bondye gen pou l fè. Rete dousman, tann sa Bondye gen pou l fè. Pa fache. Lè w se kretyen, w ap chache viv jan Bondye vle w viv la. Mwen se pa li menm, l ap fè sa l vle, l ap viv selon lide ki nan tèt li. Nenpòt voum se do, nenpòt sa l fè bon. L ap fè tout magou ki genyen. Kòm m te di talè a, si moun nan vòlè, l ap vòlè. Men nou kretyen nou dwe gen kè sansib pou nou ede sa yo ki pa genyen, pou nou pa pran avantaj sou yo. Moun ki dwat la, si depi l genyen, l ap ede sa yo ki nan bezwen. L ap ede sa yo ki nan nesesite. E se konsa Bondye ap beni yo. Gen yon lòt kote, nou wè, nou sot wè de kalite moun nan parabòl Jezikri a, Laza avèk nonm rich la. Gen yon lòt kote nan Bib la ankò, nan Estè, kòmanse nan chapit 3, ke yo montre nou de lòt karaktè ankò. E nou tout konnen yo, se Aman ak Madoche. Aman ak Madoche. Aman te vin gen pouvwa akoz wa a mete l, ba li tout pouvwa ki gen, li mete l chèf sou tout lòt chèf yo. E se konsa misye vin rich. Men wa a te pase yon lòd avèk tout anplwaye l, avèk tout chèf li yo nan gouvènman l lan, li di konsa pou yo mete ajenou epi bese tèt yo jouk atè devan Aman lè l ap pase, pou montre jan yo respekte l. Nou wè kote m pral a sa? Pou moun, devan kiyès ou dwe met ajenou, bese tèt ou? Devan Bondye. Men wa a mande pou moun yo bese tèt devan Aman, met ajenou, bese tèt yo atè devan l lè l ap pase pou montre jan yo respekte l, jan l gen pouvwa. Nou wè tout moun te fè sa wa a di yo fè. Yo obeyi wa a lè Aman. Ou pa vle wè jan yo bese. Bonjou chèf, bonswa chèf. Te gen yon sèl moun ki pa fè sa wa a di, se te Madoche. Lè lòt moun yo mande, Madoche, poukisa ou pa bese devan Aman lè l ap pase? Madoche di yo, m pa fè bagay konsa, se jwif mwen ye. E kisa nan lalwa Moyiz la, kisa Bondye di? Li gen yon lòt, gen lòt Bondye devan fas mwen. Sèl Bondye pou adore. Lè sa fèt tout tan, tout tan, gen nan moun yo k ale kot Aman, yo di konsa, Bon, tout tan w ap pase, Madoche pa janm desann devan w. Yo di misye sa pou wè sa Aman ap fè. Men Aman li menm, sa pase la, li kontinye. L ap pase, Madoche pa fè anyen. A, misye fache. Li enève. Sa k fè l pi enève toujou? Li vin aprann ke Aman pa moun peyi a, se jwif li ye. O, o! Kote ki gen lògèy, wont pa lwen. A, misye di konsa, oke, non sèlman m ap fini avèk Madoche, men m ap fini avèk tout jwif yo tou. Ou pa konn yon nonm mechan? M p ap sèlman fini avèk Madoche non, men dèske se jwif li ye, m ap fini avèk tout jwif yo. Konsa l fè plan pou l touye Madoche. Yo di nou konsa, pou fè rann istwa a pi kout, li kanpe yon poto 75 pye wotè nan lakou lakay li. Epi l al pale ak wa. Men tout plan lòm fè, si Bondye pa bay pase, pa gen pase. Ou te kapab chache fè moun k ap mache dwat la mal, li pa, sa p ap mache vre. E pou rann sa pi kout, Aman fè tout sa l kapab fè. Menm poto ke l fè a, se ladan ankò yo pann li. Ladan ankò yo pann misye. E avan l mouri, kisa l t ap fè? Li t ap plede nan pye rèn nan pou mande l padone m, di wa a ap tranble. Mechan pa janm renmen mouri non, menm lè moun nan se te wè ke l te towo, kon l wè lanmò, l ap tranble. Poukisa? Bon, w ap fè mechanste, w ap touye moun, w ap fè plan pou w fini avèk moun, epi kon lanmò rive, w ap tranble. Poukisa w ap tranble? Antanke kretyen, fò w fè bagay ki dwat. Ou pa ka fè menm jan avèk sa mesye ap fè deyò a. Fò w obeyi pawòl Bondye. Sa nou wè nan de istwa sa yo, si se ou ki vle ede tèt ou, w ap echwe. Si se ou k ap bay tèt ou direksyon, w ap echwe. W ap fini mal. E w ap fini mal menm jan avèk nonm rich la avèk Aman. Men si w fè efò pou w viv jan Bondye vle w viv la, si w konnen ou pa ka fè anyen ki bon san Senyè a, san Bondye nan lavi w, ebyen menm lè w ap soufri, menm lè w malad, menm lè w ap pran desepsyon yo, l ap ba w fòs, l ap ede w epi delivre w. E kisa ki prepare pou moun k ap sèvi Bondye fidèl? Lavi ki p ap janm fini an, se sa ki prepare pou ou. Oubyen pou al viv menm jan nou wè Laza t al viv nan sen Abraram nan. Kote nonm rich la, lè l rive, li menm l al nan lye de touman. Pòv malere ke l t ap imilye a, ke l t ap meprize a, li di, al di Laza pou l tranpe dwèt li, dwèt maling nan. M pa di Laza te gen maling nan dwèt li ankò non, men m di konsa, dwèt maling nan vin mete sou lang li. Pa fè menm jan avèk moun konsa. Pa fè mechanste. E Laza li menm t ap viv nan prezans Bondye pou letènite. E nonm rich la, kisa li t ap viv? Nan lanfè pou tout tan. Se sa Jezikri te vle fè nou wè. Chache fè sa ki dwat. Chache viv byen pou Bondye, paske se pase n ap pase sou tè a. Gen benediksyon nan sèvi Bondye. Gen benediksyon nan fè sa ki byen. E se de sa David t ap pale. Ann nou viv byen pou Bondye. Ann nou fè sa ki dwat. Ann pa fè Bondye wont lè nou nan pwoblèm. Ann pa chache bagay ki nan avantaj nou sèlman, ede lòt yo lè yo nan bezwen. Ke Bondye beni w.